Mwen byen. Lè sa w nan lari an, Stella. Mwen tonton kay m sot prete nan men yon ti zanmi m pou m ka fè devwa. Ki bagay sa? Timoun ou ye, manman w lage w al nan prete kaye nan men ti zanmi. Ki jan de ti zanmi sa w ap di m nan la? On ti fi nan klas mwen an wi, m sot prete kaye a nan men l pou m ka fè devwa. Kòman sa Stella? Ou pa t nan klas non? E nan men zanmi w al dèyè devwa a? Di m non. Oh tout moun mande pou tifi a m pa janm ka wè l. Tout kote m ale m pa janm ka tande nouvèl sa. Mwen m vle dekouraje men m pap koute okenn konsèy moun pou m ta dekouraje pou m pa chache Sara. Paske Sara enpòtan. Yo, kiyès ki bat vann nan menn? E sa papa, yon enfòmasyon m ap mande w menn. M gon ti dam menn, depi byen kèk tan ki pèdi menn. M pa kou ap chache l, m pa janm ka twouve l. Men lè m wè sa terib, menm al nan pye sen m al chache l menn. M pa ka janm twouve l, m pa janm tande nouvèl li. Men m deyò ap pase la, m jis ap mande w enfòmasyon si w pa kwaze l sou wout ou pou mwen. Ou konnen matant, depi premye semèn nan l t al lekòl, mwen menm potko ale. Ebyen Stella, al lakay ou, pa ret nan wout non. Apati de jodi a, m pa vle w al prete kaye nan men zanmi w ankò, dakò? Ale. Men jenòm, ou fou? Yon moun pèdi e mwen w ap vin mande pou li. Ou mèt ale papa, ou mèt ale, ale. M prale menm wi, paske m wè tèt ou pa dwat. Gade eta misye wi. Oh! Sa se pa ti pitit lè yo te kidnape l la m te sove l la? Se pa li k ap vin anwo a la? Demwazèl m pale w. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, men poukisa w rele m la? M wè w sanble ansanm avèk yon ti pitit pandan m t ap pase bò yon rak, m te wè yon demwazèl te kidnape l, demwazèl la te met zam nan tèt l. M panse e te ou menm. Ah wi, e mwen menm wi. M sonje moun nan te sove m men m pa t wè vizaj li. E te mwen menm wi. Epi, a ou kontinye mache pou kont ou toujou? Ah wi, yon ti zanmi m mwen genyen m pral wè, paske l di m pou vin lakay li. Ou menm jenn fanm sa, e ou yo voye sou wout mwen oubyen? M vle konnen, kisa w ye? Kòman tata? Ou pa konnen ou annafè avè m, mwen ou wè m w ap pase yon bò. M pa konprann ou. Kijan w pa konprann mwen? W ap di m annafè avè w. Ou genlè pa konn moun. Kòm ou pa annafè avè m nan jenn fanm, mwen gen mari m, tout jounen w ap ekri avè l nan telefòn, kounye a w vin pale m ou pa annafè avè m. Ou konn kote w pran la? Ey, detwonpe w tande jenn fanm, epi tou ban m pase. Detwonpe m pandan mari m nan nan men w, se ou menm menm wi tata, m wè foto w menm. Ey, pa desann menm. Ey! Jenn fanm, ou genlè poko konn pito ranje wout ban m pase. Ou genlè wè si w ranse m ap sik pale w. Antouka, mèsi wi demwazèl paske w te sove lavi m. M pa konn si e pa touye yo ta pral touye m. Pa gen pwoblèm non. M toujou la pou m ede nenpòt moun ki an difikilte. An manman m kite w lakay, epi tou e nan lari w ap pale a zanmi. E ou menm, kote w ye la? Bon, men e ti gason m ye, m gen dwa pou m mache nan lari an, manman m konnen. Mwen menm tou m gen dwa paske m pi gran pase w. Timoun, nou pa bezwen rive jiske la. Demwazèl e mwen te kanpe w, m pa gen pwoblèm, ou mèt al lakay ou. M te dakò demwazèl. Soulye an ale. Lage m! M ap bay manman m nouvèl la. Tande Tata, aprè w di m detwonpe m, bon mari m nan men w, ou pran mari m, mwen wè foto w, mwen wè tout mesaj w ap voye bay mari m. Kouman pou m desann dwèt mwen an? E lè w kite, sispann kite bouda mari mwen reponn m ap desann dwèt mwen nan figi w. Bon si w pale m fout ou 5 kalòt. Epi yon jèn fanm, w ap vin di m pran mari w. Epi tou, w ap vin dèyè l lakay la, m pa t janm konn si e t mari w li te ye non, li pa t janm di m li te mari w. Epi tou, si l te konnen l te gen madanm tou, li pa t ap vin mande m renmen, li pa t ap ka avè m, oke. Detwonpe w, regle sa w gen pou regle a nonm ou. Epi tou, demaske w sou wout mwen. Epi jèn fanm, si w te konnen w gen mari, ou t ap mete l nan tiwa kabann ou. Epi tou, wè lè w wè m sou chemen m, pa kanpe m ankò, oke. Pa kanpe m. M pa nan anyen avè w, ou pa t zanmi m, ou pa t janm yon zanmi pou mwen. Lè w jwenn mwen nan lari, sispann kanpe m, oke. Tifi sa menm menm, tout kote m pase m wè w, epi w la ap mache drive moun bò atè. Li sanble yon espedisyon, tout kote m pase l sou wout mwen. Gad eta tifi an. Bon madam Jani, e ou menm ki vin jwenn mwen la kounye a w ap ban m jouman san rete. Ou wè m te konn rele w, ou wè m pa rele w. Jodi a e ou menm ki pase, ou menm ki rele m. Ou wè m sou bò mwen. An Tata, ou menm ki pran mari m, epi tou w ap fè angran sa avèk mwen. Ou pa gen valè non, 'san valè monchè. Ey wè, m ba w twòp tan m la. Epi tou ou konn sa k pase, lè w wè m sou wout mwen, pa kanpe m. Gade travay ti salòp la, l ap mache pran mari moun pou li l panse yon afè l ye. Wè lè m kwaze manzè, mwen sou fyèl manzè m ap pase. M ap plen manzè a kalòt. Salòp. De tout fason, se misye ki mete m nan tout bagay sa yo. L ap, li fè m fè konparezon a tout grapyay. Wè lè m rive lakay, m ap kase met nan men misye. Oubyen m kite vagabon an tou. Nan kisa m te ye avè w pou w ta rele m nan? Yon zanmi m ye pou ou? Ebyen madam Dialy, e paske m konnen w pa zanmi m wi, e paske m konnen w se yon manipilatris ki fè chak kote w wè m w ap manipile m. E tou nòmal si m wè w pou m pa rele w paske m gentan konnen w se yon manipilatris depi w wè m e manipile w ap manipile. Kounye a la Sara, lari an vin fè w frekan nèt. Genlè w bliye kiyès ki madam Dialy an, hein? M ta renmen konnen èske e bliye w bliye m ki fè w ap pale avè m konsa? Bon madam Dialy, ou pa janm gon ti pitye pou mwen ditou non. Lè m te ka madam Fatou a, tout sa w te konn ap fè m pa t janm di w anyen, men akoz de ou menm ki fè jounen jodi a mwen nan lari a, lè fini tou w p ap ka fè m anyen tou. An w retounen avèk menm pawòl sa ankò Sara, akoz de mwen ki fè w nan lari an? Epi, apa w di m p ap ka fè w anyen? Sa k fè m p ap ka fè w anyen an? W ap fè nèg ki plen w bat mwen? Di m byen, m ta renmen konnen. W ap fè arete m ou pa? Esplike m byen. Bon, madam Dialy, pouvwa nan men w, m pa di w pa ka fè m non, men sèlman depi w ta touche m nan, li p ap bon pou m avè w. Sèlman w ap responsab mwen, dayè w wè nan ki eta m ye. An? Si pa bon. Ou bezwen moun pou responsab ou e mwen menm ou chwazi, e mwen k te voye w al plenn, di m byen, m ta byen renmen konnen èske mwen k te voye w al plenn ki fè mwen ou bezwen responsab ou an. Talè m pa lage w anba a la pou m wè sa k ap fè m nan. Ale, kòman w fè san pitye konsa? Ou wè eta m ye pou mande pou lage m nan tou a? Ou pa gen ti sè? Ou pa gen pitit tou? M kwè w gen pitit. Men poukisa w oblije ap aji avè m konsa?